Mouvman sa a, se pa pati politik. Se yon mouvman sitwayen. Plizyè òganizasyon popilè, dirijan politik, moun k ap travay nan diferan domèn nan Leta, ouvriye ke yo pa tande rèl yo, moun OAVCT yo, enprimè anba lavil yo, moun CNE yo, grefye yo, kad oubyen klas mwayèn ki viktim de gouvènman sa a, ti machann yo, taksimann yo, etidyan yo, se yo tout ki pran desizyon òganize manifestasyon sa a. Ou wè sa nou fè? Pandan plizyè fwa, nou fè tantativ pou n sove peyi a. On gwoup dirijan al vann mouvman an. Jodi a, blan yo, yo pa konn ak ki moun pou yo pale la a. Pouvwa a pa konn avèk ki moun pou l pale. Laboujwazi pa konn avèk ki moun pou yo pale. Se yon mouvman myèl. Yo toupatou. Ou wè sa nou fè? Nou ba manifestasyon an 5 tèt. Yon gwoup ki soti nan twazyèm sikonskripsyon lan. Yon gwoup ki soti sou Channmas lan, devan Papa Desalin. Yon gwoup ki soti Belè, devan Pèpetyèl. Yon gwoup ki soti Kafou Peyan. Nou pase pran moun Kafou Ayewopò yo. Nou kanpe Dèlma 32. Epi gon branch ki soti Wout Frè e yonn soti nan mitan Petyonvil. Se yon mouvman myèl. M pran tan pou m te planifye bagay sa a. Ou wè nou pran 12 jou pou n te òganize manifestasyon sa a. Jodi a, sa k pase yè lan, se depi ane 1986 li pase nan peyi a. Ala bèl bagay lè w gon moun pèp la fè w konfyans. Pèp la fè nou konfyans anpil. E mèsi pèp ayisyen. Nan sans sa a, m remèsye pèp ayisyen an paske yo gen kapasite politik, yo gen matirite politik. Pèp ayisyen konnen ki moun k ap defann li jodi a. Nan sans sa a, nou fè tout tan nou, Jovenel Moïse pa tande moun. Jodi a, nou pran yon desizyon. Yè nou te di, si Jovenel Moïse pale yè, yè swa, si l te pale maten an, nou te ka reflechi. Jodi a, Jovenel Moïse, li konpòte l kòm yon towo gwonde. Pou rezon sa, nou te bay yè swa avèk maten pou l di sa l ap fè avèk bidjè, sa l ap fè avèk gasolin nan, sa l ap fè avèk konsèy elektoral lan, sa l ap fè avèk kesyon lame an, sa l ap fè avèk moun yo revoke initil yo, sa l ap fè avèk lavi chè, li pa di anyen. Se pou sa, le 20 septanm k ap vini la, jou nesans Papa Desalin, n ap tounen nan lari ankò. Sèt fwa si, Jovenel Moïse p ap gen dòmi. N ap nan lari a le 20. N ap nan lari a le 21, le 22, le 23. Nou gen pou n tounen ankò Petyonvil. Nou prale devan Palè Nasyonal. Nou prale devan palman, nou prale devan ayewopò e nou prale fèmen dènye manif lan devan kay Jovenel Moïse nan Pèleren 5. Se la nou prale pèp ayisyen. A bon antandè! Salut! A bon antandè! Salut! A bon antandè! Salut! Se pa yon grenn moun, men se tout moun ki kwè fòk gen chanjman nan peyi an, ki pran inisyativ, ki kreye yon lidèchip kolektif anndan peyi an pou mennen batay sa a. Mèsi tout moun.